pase, n ap pase viwon. Yon nèg mesye, se toujou rete lan bon ti frechè, l ap pran bon ti van li. Gade yon nèg mesye. Se vre. Sa k pase menm, kòman sa ye? Ou konnen m byen, gras a Dye. Tèt chaje, tèt chaje. Ou di m non, ou pa gen nouvèl Chandaline, ou pa t wè Chandaline? Non. Ou pa wè Chandaline? Non. Monchè, lòt jou m jwenn avèk Chandaline. Li pote m plent pou Daline. Li di m li jwenn avèk Daline. Daline fout yon sèl kalòt. Lè Daline pase, Daline sapoule. M di, oh, poukisa? Li di m non. Oh, Daline ap fè jalouz. Daline di l, oh, l ansanm avèk mwen. M di, bon, m pa panse Daline te ka fè yon bagay konsa. Wi, gason m, ou wè m di w la wi. Li di m di l bon, Daline pa ta ka fè yon bagay konsa. Bon, aktyèlman la, m di bon, fòk m wè avèk Daline. Paske si Daline ta fè yon gwosè bagay konsa, sètadi yon bagay ki enjistis. Paske si w pa jwenn yon moun ap pale avèk yon moun, ou konprann, ou pa jwenn yon moun avèk yon moun, ou pa ka di l ansanm avèk mwen, epi pou l ap fè jalouz, epi jis l arive bay dam yon kalòt, epi l saboure l ankò. Ou konn sa k komik la? M di Chandaline konsa, oh. Anben, sa w fè l menm? Li di, oh, m pa t bon, m pa t menm sou bon sans mwen, ri m oblije ri l. Li di, se ri m oblije ri l, li di, se ri m oblije ri l. Li di, si m te sou bon sans mwen, sa pa t ap pase konsa. Wi, avan lè m te al lakay Daline nan, Daline te esplike m tout, m te kwè se manti, sèl. Wi. Kòman ou te di li sa la, pou m kwè l ale. Ah, ou t al kay Daline nan, Daline di w bagay sa vre? Wi, te di. Bon. Nou gen pwoblèm. Kisa? Monchè, jan m wè bagay yo, fò nou wè, fò n ale kay Daline nan. Bon, ou konnen fò w al ansanm avèk mwen, men m pa konn, konn sekirite sa toujou an gran. Kòm lòt jou tou, m te achte misye, misye ki te ouvè pòt la ba mwen, men kòm kounye a m pa konnen si misye ap fè fòkè. Si misye fè fòkè, m ap antre kanmenm. Jodi a la, wè pa wè, fò mwen avèk Daline. Men Daline pa ka fè yon bagay konsa. Ou pa wè sa m di w la non. Paske si w wè moun nan, bon, ou pa ou wè moun nan nan lari, ou pa ka pase sou li epi fout pla epi menm kote a la, ou pran li di m li pase l saboure li. Lè fini ankò, sa k pi rèd la, li di m li t ap pote sekirite a plent. M di, ah, m pa bay sekirite, ou pa menm menm pale. Bon, sekirite a pa menm gen limyè lakay li pou tèt li. Kounye a ou pral pale, ou pral pote sekirite plent, sa sekirite a pral bay. M di donk mwen, mwen m ka òganize sa, m ka rezoud tout pwoblèm sa yo, ou konprann? Paske nou menm nou se nèg atè a, nou gen tout kontwòl tout kanton an. N ap chache yon jan nou òganize sa. Ou konprann? N ap chache yon jan nou òganize sa epi san pwoblèm. Ou konprann? Men jodi a la, m pa konnen, fò m ta wè Chantaline. E depi avan yè m pa wè pastè. Sa k pa wè pastè menm? Piga madanm li ta vote l nan prizon ankò non. Li mete l nan prizon. M pa kwè non. Nou p ap bay fo nouvèl men jodi a la si n pa wè l fò nou chèche konnen enfòmasyon de pastè. Ou konprann? Paske depi lòt jou nou pa wè misye. M pa konn sa k pase misye. Tank pastè sa yo magouyè kounya. Pastè kounya yo pa bon pastè non, menm kote yo di w se pastè. E pa tout ladan yo non ki bon. Si w pa jwenn yon de grenn pastè ki bon, men w pa jwenn tout ladan yo ki bon. Pastè kounya yo dèyè de, twa, kat fanm wi. Epi sa y ap di w la ou konnen o. Ou pastè ou pa ka di m ou nan kanaval, ou nan rara, ou nan tout bagay pou w di m ou pastè. Ou ye pastè kisa? Pastè kanaval, pastè rara. E pa sa sa yo pou nou di ye. Donk, kouzen, nou p ap tèlman rete. Jodi a la, nou pral kay Daline. Ou konn Daline se yon moun ki renmen pale, renmen joure, renmen bay. Lè l rive, si n wè l ap pale anpil, n ap chache yon jan nou kalme sa. Ou konprann? N ap chache yon jan nou kalme sa, men n ap di l sa l fè a, li pa t byen fè l. Ou konprann? Fò kot verite. La, kote verite a ye a, fò nou bay Daline li jan sa yo, konprann? Donk nou prale kay Daline nan la, epi n ap pale ansanm avèk li, tout bagay oke. E sa pou n fè wi, ale pou n ale la. An men, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale kay Daline. Konprann? Nou ale la, epi pou kote verite a. Monchè, n ap bay may kanmenm, n ap antre kòm sekirite a vin gen nan bou kounya. Nou pral pale sou li, konprann? Kòmandan! Sa k pase la? Kòman sa ye? Ou konnen nou la, kòman nou ye la? Kòman aktivite a ye menm? Ou konnen nou la, nou tann nou bagay. Men wi, men wi, men wi. Sa k regle menm? Ou konnen, move lavi. Monchè, nou bezwen ale bò Daline nan la wi. Bon, m pa konnen si Daline la. Bon, m panse li ka la men kòm m la depi maten la, m la. Mwen te wè l te pase, m pa konn si l pase nan lòt pòt la paske gen plizyè pòt. M pa konn, men pòt devan m nan deja pase, men m kwè l la. Li la? Mwen m kwè l la men. Non men kounye la, bon, kote nou prale la, nou gen yon ti pwoblèm nou pral rezoud la, ou konprann? Wi, nou bezwen al kote l la, ou konprann? Ah, li te envite nou? Non, nou pa bezwen gen envitasyon pou n ale kay Darline, monchè. Bon, ou konn Darline se, bon, ou genlè pa, e bòs la, wi. Ah, non, te gen, ou genlè pa, e bòs la, ou pa bezwen konnen se bagay, monchè. Non, te gen bòs lontan. Epi a pa gen bòs ankò, paske lè te gen bòs la, ti kòb ki te genyen an, ti kòb sa fin lontan. Ah, depi gen kòb, gen bòs, depi pa gen kòb, pa gen bòs. Non, pa, ou konnen, bon, e kòb, a tout, se kòb ki fè tout bagay, monchè. Se ayisyen, o. A vle di pou moun, pou ta pase la. Lè moman gen kòb, gen bòs. Gen bòs. Lè moman kòb, pa gen kòb, pa gen bòs. Non, la, pou la, pa gen sa. A vle di, lè te gen ti kòb la, Talbé, Talbé, ou konprann, Talbé, te gen yon ti solisyon, men malgre pa gen solisyon kounye a la. Kounye a la, depi pa gen kòb, pa gen bòs. Monchè. E Davi menm menm, kòman Davi pa pale, m pa konprann. Li genlè pa konn pale, men nou di a konsa, li pa di anyen. Non, bon, donk ou konnen, se mwen ki te pran misye pou m t al òganize yon bagay kay Darline nan la, sekrètman, bon, m pa konprann. Kòm kounye a la, ou di m bòs la pa ka antre kounye la. Non, pa gen sa la. Monchè, ban m esplike w sa byen. Men kòman bagay la ye. Se Darline avèk Chandaline ki gen yon ti pwoblèm. Men pwoblèm nan pa tèlman grav. Men Chandaline di mwen, Chandaline di mwen, e Darline pase lòt jou, li ba l yon kalòt, li ba l yon kalòt epi li pase l bourade l. Li kase figi l? Bon, m pa gen fòk figi l kase. Non, men si, konnen se lòm nou ye. Si Darline, se lòm nou ye. Nou pa gen fòk. Si ta bay yon bon kalòt, fò m ta wè lè li te pase, lè li te pase, fò m ta wè, fò m te wè san t ap vide. Ou wè, Darline, ou wè Chandaline, Darline, Darline gwo dam vre men li pa gen ladann. Ay si ta bay, m konn si ta bay Chandaline yon kalòt, lè l pase la fò li ta pote m plent. Men nou pa bezwen, nou pa bezwen fòk kraze moun nan, men pou ki rezon? Pou moun ap fè jalou san rezon. Wi, men si, men si, men si Chandaline, si Chandaline pèdi wòl li. E si l rele lajistis la kounye a, ou pa panse kòman bagay la pral ye? Non, men m prale tou. Ou prale, men ou konnen kounye a la, se pa pou di nou menm Ayisyen, lè nou lakay nou, nou konnen pa gen jistis. Isit la, la gen jistis, wi. Si w pa ka rive ou jwenn yon moun nan lari, epi pou ba l yon kalòt, epi w bourade l, lè fini pou di m, si w rele w lajistis, kòman w va jere sa? Bon, sa vle di. Chandaline te jouk di mwen, li prale. Men Darline ap gen, e pa lakay, e pa lakay, ki bò l te vin koumaze? Se nan lari l jwenn li, se pa lakay li te jwenn li. Non, se nan lari l jwenn li. Li di esplike m byen. Li di m se nan lari l jwenn li. Se nan lari Chandaline ap gen, men se nan lakou kay li, Chandaline ap pèdi. M pral lakay li a la, m pral pale ansanm avè l. Men, ok, ankò. Ta bon, ta bon. Gen yon lòt bagay. Èske e pa pou moun yo t ap goumen? Bon, alò, di w y ap goumen, men e pa pou mwen l ap goumen. Li di se pou mwen, li di se pou mwen. Men li pa jwenn, èske l te jwenn avèk mwen? Non, li pa jwenn ansanm avè m. M vle konnen poutèt ki yo t ap goumen. Men si se pou ou menm yo t ap goumen, menm kwè jiman sa pa ka, jiman pa ka fè jiman. Non, bon, donk, se pa, kòman, m pral pale avèk Darline, donk gen de bagay pou l fè, l pa sipoze fè l. Enben ok. Enben kisa ou vle fè la kounye a? A men kounye a m pral anndan pou m al pale ansanm avè l, pa gen anyen non. Kòman w ap antre? A men ou k ap ban m antre, kòman pou m ap antre? Kounye a la, a kounye a la m pa ka antre kay Darline nan ankò. Bon, kòmsi m pa ta ka di w pa antre, men la gen difikilte anpil la. Pou moun antre anndan wi. Pou antre andedan la, difikilte a, bon bagay la di. Lontan l te yon ti jan, lè m pa t la, li te yon ti jan lib, men kounye a li pa tèlman lib. Men ok, bon, donk ou konnen. E si nou de sa, nou de ansanm? Wi, nou de ansanm, men nou p ap tèlman rete non, paske. Men David menm, bon, pou David antre, si pou David antre, fòk e sèl li menm ki pou antre, paske nou de a p ap antre. Bon, n ap òganize nou, nou pral ansanm paske mwen k pral di sa m ap di a, paske nou p ap tèlman rete non, paske ou konnen lè ap mache, nou gen anpil bagay nou pral regle la, bon. Ok, ok, pa gen pwoblèm, men sa vle di men pou ta antre anndan la, si pou m ta kite nou de antre, e si David gen pyès sou li tou non? Bon, ou konnen timoun li ye monchè, ansanm avè m li ye monchè, nou pa nan pwoblèm monchè. Li pa gen kouto, li pa pot ti kouto nan pòch li? Non, nou pa gen kouto, nou pa gen bagay sa monchè. Ah, ben men fò w ta kite pyès ou. Ah, pou m antre kay Darline nan fò m kite pyès ou? Non, bagay la di. Non, bagay yo chanje vre mesye. Bòs la pou bòs la antre anndan fò l kite pyès. Bagay la di, paske ou wè, pou jounen jodi a la. Non men pa gen pwoblèm non, bon nou p ap rete, bon nou p ap rete. Manman, m ap kite pyès mwen nan men w, epi jere l byen wi, jere l byen, men, wè. Men, pa gen pwoblèm. E pyès ou bezwen pou n antre anndan, men nou kite pyès nou nan. Wi, gen. Wi. Sa a se pyès la m kite nan men w. Ok. Epi san pwoblèm, ok? Ebyen, men, a vle di, m wè se Sifra. Wi, se Sifra, e Sifra menm. Men, wè, e Sifra toutan. Bòs la. Bon, men m pa ba w anpil tan non. Non, m p ap rete, m p ap rete. Sa m pral fè a, se li m pral regle epi pou m tounen. 5 minit, kòm Davi pa gen pyès, m kite l pase. Non. Men, ou pa gen telefòn sou ou? Non, li pa gen telefòn. E timoun li ansanm avè m li ye. E san pwoblèm. Enben, ale, men m t ap pran telefòn li. Non, non, nou pa bezwen bagay sa. Nou pa bezwen bagay sa. Enben, m ba w 5 minit. Lè m tounen pou m jwenn pyès la nan men w. Wi, 5 minit la, se m ba w, m pa ba w anpil non. Yes. Sekirite sa vin frekan kounya la pou m rantre kay Darline nan la se pyès pou l fè m kite pou m rantre kay Darline nan wi. Se vre wi. Misye vin antre wi. Nou pral antre la monchè, nou pral antre. Manmi pa la, frè mwen ki don timoun nan men, timoun nan ap pede kriye. Kiyès moun sa? Manman bebe genlè vini. Ah, antre non. Ya, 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 ya. Bonswa, bonswa, bonswa. Ya, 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 ya. Oh, bebe se. Kòman ou ye? ¿Qué pasa? Ven acá, ven acá, ven acá. Manman kite la, mwen kite la kriye. Bonswa, gwo madanm. Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa, bonswa, kòman ou ye la? Kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen anfòm, men chèz. Mezanmi, kòman nou ye menm? Ah, ben nou la, cheri. Sa k pase menm, sa k pase? W ap kriye nènè, sa ke fou. Manman kite la, e bat lanvi bat mwen jodi a. Mezanmi, gade yon bebe, mezanmi. Sa w regle menm, Darline? Avè m la. Mezanmi, e gwo moun w ap fè, gwo moun. Ki gwo moun sa? Chita non, ou wè sa? Oh, m p ap rete, m p ap rete. Bon, se jodi a la. Oh, bon, kounye a, sa k pase sekirite a la? Kounye a pou m moute la, se pyès mwen pou m kite nan men m pou m moute la, wi. Li vin pi rèd kounye a. Daprè m pa sou sanm. Ou konnen ke l pa renmen w deja. Si m te sou sanm jodi a la, m t ap kraze l anba. M t ap fè fyèl li? M t ap, oh. Non, donk m pa t dispoze m tou m t ap antre, ou konprann. Si m te dispoze m, sa m te fè l dòmi nan bayè a, m pase. Men m pa t dispoze m, e kounye a lè m rive, m di bon, m jwenn avèk David tou, m di David ou wè pa wè jodi a la, fò nou pase kay Darline nan ansanm avèk mwen, daprè enfòmasyon n ap pran. Sa gen la, gen moun ki mouri? Non, pa gen moun ki mouri, men gen pwoblèm. Kounye a la, m di fòk m pase la. Kounye a la, nou pase la, kounye a la, menm kote a, nou di, ban m antre! Kounye a, lè m rive nan wout la la, kounye a la, menm kote a la, e m jwenn avèk e David, nou di, ban m antre. Kounye a, lè m rive, oh, sekirite a di m, oh! Si pou w antre, fò w kite pyès ou, epi m pa ba w plis ke 5 minit. Kòm pyès mwen gentan nan men m, m p ap tèlman rete. Paske nèg sa a se yon nèg ki vin an gran, e m pa t konnen, m pa t konnen m t ap antre. E sa k fè m vini, men m p ap tèlman rete non. Wi, bon. Di m nan Davi e manman w, kòman w ye matant ou? Mwen byen, gras a Dye. Mezanmi. Monchè, men sa m t ap di w. Monchè, dapre sa m tande, e m tande lòt jou ou jwenn avèk Chandaline, ou fout yon sèl kalòt, atant sa boure l. Men m ap di w yon bagay Darline, koute, si w jwenn avèk yon moun nan lari, ou pa ka ba l, sa boure moun, w ap bay moun kalòt. Bon, si l rele w lajistis. Sa m fè pou lajistis li a? Lè l rele w lajistis, sa w pral di kounye a? M ap di nèg mwen l pran. Hein? M ap di nèg mwen l pran. Men w pa jwenn li avèk nèg ou. M pa jwenn yo di m te jwenn li avè l. Hein? Pase m mèt ou, si m ta di se yon moun ki pa bon moun menm, mwen t ap pale ansanm avè l, m ap esplike li valè lajan mesye a konn ban mwen. Kijan m fè pou l pase anba pou l al pran l? Monchè Darline, ban m di w yon bagay. Gen bagay sa yo, bagay tankou ou konnen nou menm kounyela a, bon, e pa bagay pou nou nan goumen nan lari, pou n ap fè bri nan lari pou tout moun kapab gade nou. Bon, gon lòt kalòt pou m ba li, m ap resi fin avè l. Enben, kounyela, si yo rele w lajistis la, ou p ap gen kòb pou w peye pou kalòt sa yo non. Peyi isit la la, se pa menm jan avèk. Se pa menm jan avèk peyi. Se pa menm jan ak peyi lakay nou an. E li fè m konnen se yon kouto li pral mache pou l brase w. M di non, bagay sa nou pa bezwen fè l. Mwen m di bagay sa nou pa bezwen fè l, nou pa bezwen nan goumen, nou pa bezwen nan goumen. Konprann? Lè m ap koute avèk mwen, de nan bouch mwen rache. Monchè, m wè, si se mwen k pwoblèm nan, Si se mwen k pwoblèm nan, non m pa nan bagay sa. Si se Sifra k pwoblèm nan, Sifra pral vwayaje yon lòt peyi, Epi, dya, epi tout bagay ap fini. Ou pral mouri oswa ou pral vwayaje? Oh. Granm maten sa ou tande m mouri. M poko pral mouri monchè. Bon mwen menm mwen di w. Mouri granm maten sa. Gade sou zantray jounal. Si w wè m ta mouri konnen se ou k ap tiye m. Se kounya m pral fè l pase mizè. Lè m jwenn li, lè m ap ba l kado l pap janm konnen pou m pa chak koute. Monchè Dale, konsèy m ap ba w. Wè e lavi sou zantray m ap pase. Konsèy m ap ba w, m pap ba nou konsèy pou nou goumen. Sou zantray. Ni pou nou fè kont lan lari paske l pap bon pou nou. Ou konprann li pap bon pou nou paske nou pa ka nan goumen tantan nou pa nan pil nan goumen pou gason li pa bèl non li pa bèl monchè pou m pa goumen pou gason nou pa goumen pou gason se men gason men sifra sa men sifra sa genlè bay pwoblèm nan bouk la ou di konsa sa pa anyen pou gason hein Amor hein. Di m non, di, Èske sa vle pou bat moun jodi a? Di marenn, di marenn, di marenn ou fò l pa nan goumen. Di marenn ou fò l pa nan goumen. Ou menm bebe m ap fè bat bebe jodi. Di l pou l al nan goumen. Bebe m ap fè bebe pete fyèl li tou. Monchè, m p ap tèlman rete non. A men ok, nou pa gen pwoblèm non. Men m pale w, sa k rive la, l pa rive. M pa nan ou non. L pa rive ankò paske. Depi m wè l, bon ki sa m wè l nan kam la? Rale l mete l deyò. Mwen rale l sabò l mete l deyò. M pa aksepte nou fè bagay sa n ap fè. M ap tann li, li konnen pou l vin lakay mwen ankò. L ap vin mande m, li bezwen li a. Ou wè, e touye mwen touye mwen, David ap vin mande m byen. M ap, e sou zantray mwen ap pase. Sa n ap fè a m pa renmen. M ap goumen avè li. M pa renmen pou n ap goumen nan lari a. Kounya. Epi pou tout moun ap gade. Ekoute, m ap di w bagay. Ou di konsa w pa renmen sa m fè a, m di ba l youn nan bò sa, m ba l youn nan sa, m ba l youn nan sa. De m ap ba l yon sèl kou. Ou konn ayisyen an kòman l ye, yo ka fè nou, e moun sa yo tou. E m konn tande e ou wè dam lan ki te mouri lòt jou a, ou konn sa k pase li? Yo di mwen se yon lòt dam ki te ba l 2 kalòt, epi menm kote a 2 men l rete l ap anfle, 2 men lonje l pa ka lonje menm. M ap gaye men sa, si men sa ta vin anfle, men sa, m ap gaye lòt men l anfle. M ap ba w konsèy, pa leve men sou moun, ou tande? Pa leve men sou moun. E bon, Dani, lè ke yo di mwen legliz, nou tout bagay, men m panse yon sèvi, yon sèvant Bondye, nou pa ka nan goumen nan lari, nan fè bri, okontrè se konsèy, se rele ou ta rele nou ba l konsèy. Tande pwoblèm. Bon, men, nou pa prete non David, bon, e sa m te pase esplike ansanm avè w, kòm ou konnen se. Kiyès k al di w sa? Li menm ki vin di w sa? Hein? Non, oh, non bon, m pa menm wè l nan mwen. Lè l di m konsa m pa m pa jwenn li sou sann. Gen li ta pral bat mwen, m ta tou fin avè l. Ou konnen mwen, si m te ansanm avè l, li ta di m sa, men m pa t jwenn avèk li, ou konnen m t ap wè l pou l te di m sa. Mwen menm, mwen sou zantray m ap pase. Men, al jwenn, al jwenn marenn ou tande. Vyen non bebe. Vyen marenn ou. Vyen madanm nan, trè cheri, marenn ou pati, manman, Tchaw. Di tchaw. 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 Li pral kriye dèyè m la wi. Li pral kriye. Ebyen, n ap pale ankò tande. Ok cheri. E m pa ba w konsèy pou sa konsèy w fè ankò. M pral fè kriye tripotay. M pa di sa m ap fè kriye tripotay. Non, e pa li te di m sa non. M ap fè kriye tripotay. M pa inèdtan pou m pou m pale avè l pou l rele pou l al pote plent pou mwen. M ap jwenn avè l. Tchaw. M ap jwenn avè l. Sou zantray li m ap pase. Nan menm fi sa mwen menm m pa ta ba l ankò. E de kad m ap ba l ankò m fè l kriye lontan. Konsa l al di si fwa la m ap pete fiyèl. Pete pete m ap pete fiyèl li. M ap fin avè l. Kòmandan, kòmandan. Men ou te ban m e 5 minit ou te ban m, ou pa t ban m plis ke 5 minit la. Bon, m pa menm fè 5 minit la, men m pran 3 minit. M pran 3 minit, bon, kounye la nou. Men mwen ou pase yon vigil sou sa, wi. Nou pral ale. Non, nou pa pase. Nou wè, lè se lè, randevou se randevou. Konsa nou. Kounye la, bon. Ba nou pyès la epi semèn kap vini nap wè ankò, m gon ti bagay m pote pou ou e ou konn bòs deja rete bòs. Ah bon apa si si m pa konn konbyen ti bagay lap di konnen konn kounya a gwo kòb nou mache nou. Non bòs deja rete bòs ou pa gen ou wè tande ou dim kòb fini pa gen bòs men bòs bòs toujou rete bòs. Pase fò wè sak gen Ayiti la Youri Latòti sa gwo kòb yap bay nèg yo la Boulos gwo kout kòb. Jodi a nou pa nan politik. Non pa nan politik la nap kite politik la atè. Nou pa nan politik. Pa gen gwo kòb wap antre la. Men pyès ou ale men pa konn ki metòd nou pran la. Non nou pa fè anyen. Ou mèt pale avèk Darline m sot pale ansanm avèl. Degaje w ti frè. Kounya mwen kòm m wè ou chanje ba yo pou moun an. E pa poutèt Frè ba yo chanje la, wap antre la fòk gen pyès la, pa gen pyès, pa gen pyès. Dali. E lontan pa t gen bagay sa. Arete tande Royal, w ap tounen la ankò, w ap antre la. Menm ke timoun ou ye, fò w gen yon ti pyès nan men w, tande. Pa t janm gen bagay sa non. Fò w gen pyès ou nan men w. Potko janm gen bagay sa, kounya la bagay yo chanje isi a. Ok, pase dit epi pale sifra. Jou y ap antre la, si ta pou ta pase la ankò, kòm jodi a se m bay pase la, pale sifra pou mwen. Ok. Arete tande jodi a, si li pa mache prepare, li p ap ka pase la. Ou wè lè m ap antre la, m ap antre swav. Swav? San pwoblèm. Ok, ok. San pwoblèm. Bòs deja bòs. Ou wè lè m ap antre la, san pwoblèm. E pa devan Jose w ap pase san pwoblèm nan isi a. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. San pwoblèm n ap antre. Ok, ok. N a wè sa. E mèt beton an nou. Ok, mèt beton an, n a wè sa. Bonswa, bonswa, bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm. Sa k rive menm? M byen, ou menm? M la, m la. Ou poze w la? M fon ti kanpe la, ou konnen. Depi lòt jou m gen yon bò figi k ap fè m mal. Daline t ap fini ansanm avè m lòt jou. Monchè, m sot pale ansanm avèk Daline. Monchè, m wè Daline li vrèman move, si tèlman l ap pale anpil, m di non, donk sa l fè a, m gentan wè li mal fè, li pa t sipoze fè sa. E donk m gentan pale ansanm avèk li. E m di l si se pou mwen l te fè sa e ke m prezante eskiz mwen devan l, li devan w tou. Paske yon bagay konsa, m pa bezwen yon bagay konsa ta rive pou n gade pou wè chak jou pou ap gen yon pakèt pale anpil nan lari a e m wè l pa fè sans. Ou konprann, m wè l pa fè sans, donk m toujou di, m di l, li pa, bagay sa li pa t bezwen fè yo. Ou konprann? Tankou m di bon, si w al legliz, epi w al legliz, ou se yon kretyèn, nou pa ka nan joure nan lari, n ap fè eskandal nan lari, li pa bèl. Donk li menm, tout sa m di l, m wè li menm li pa deside, li pa deside chanje. Bon, m di bon. Alò m ba w yon konsèy, m di l paske si sa rive nan leta, bagay sa, bagay leta se pa yon bagay k ap piti. Dèske si w jwenn yon moun nan lari, ou bay moun nan kou, ou tire kou sou moun nan, se yon move bagay li ye. Donk m pale ansanm avè l, bon donk li di mwen depi l jwenn avèk ou, o l ap sesi, l ap sou lòt bò. Bon, m pa swete ke nou ta fè yon plis pale sou sa ankò, donk si w ta wè li, se pa moun tankou w pral nan sa l ye oubyen ou pase ou si w wè moun nan tankou si w wè moun nan nan bò sa, vire lòt bò a ba li epi pou n evite diskisyon, pou n evite pale anpil la, ou konprann, m pa renmen pale anpil la, paske pale anpil la li pa bèl, ou konprann. E sa, bon, m te di fò m vin ansanm avèk ou pou m te di sa, tankou nou fè anpil pridans paske nou konnen kòman peyi a ye deja, ou konprann. N ap fè anpil pridans e m kontan wè w wi. Dakò, ni mwen menm. Salye lòt moun yo mwen. E sekirite a, ou pa wè li? Non, m poko wè li. Tèt chaje. M te pase lakay sekirite e pou m al kay Daline nan. Kounye a la pou w antre kay Daline nan la, o fò w kite pyès ou, fò l wè kiyès ou ye, o fò l etire linèt ou. Sekirite. M di, o, ou pa wè kiyès w ap pale, avèk bòs w ap pale. O, ou te bòs lè te gen lajan, kounye a ou pa gen lajan. Bòs la fini. Kounye a se pou ou pase la fò ou kite pyès ou. Kounye a bon, kòm m pa. Li genlè pa konn si se ou k ap bay Daline kòb k ap peye. Kounye a la, kounye a la, kounye a la, ou konnen m te bezwen pale ansanm ak Daline. Oblije bay kite yon pyès nan men misye. Bon, misye menm ap gade, li pa menm bay, o, etire linèt la. M te bezwen ale, m etire l. Lè m ale la, lè m sòti anlè a, m di, wè, lòt fwa lè m tounen sot kay Daline nan, de m wè w p ap wè si se si fwa. O lè m ap antre tou, ou p ap menm wè lè m antre. Lè m ap tounen tou, ou p ap menm wè. M di jodi a la, m te sou san m. Donk, m antre, ou mande m pyès, m antre tankou moun de byen. Men lè m ap antre lòt fwa, m gen tout plizyè fason pou m antre. Paske ou konnen Ayisyen sa yo, kòman yo ye. Depi ou ka achte yo nenpòt kijan. Nenpòt kijan ou ka achte yo. Bon, nou p ap rete non, m kontan wè w, n a pale ankò. Dakò. Dakò, dakò. Pote anpil pridans paske ou konnen Daline se yon moun ki frajil, renmen pale, l renmen joure, l renmen goumen. Tèt chaje. Anben, pòte w byen tande. Dakò. Dakò, bye. Ok. Tèt chaje. Oh, genlè Chandali kap vin la. Chandali m pale w. Bonswa, sa ou fè m? Lò di pa touye sa. Kisa m touye avèk ou? Lò di m te pote w plent pou Darline, ou fè m yon gwo malonèt, m di w pou Darline te rache tout figi m nèt anba kalòt. E pa mwen ki te di sa, m pa kwè. E pa ou kiyès? Yon bèl timoun tankou w ke m pa t ap janm ka di yon bagay konsa. Enben, ou genlè te bwè kleren? Monchè, genlè jou a m te pran yon kleren nan tèt mwen. Ah, m pa, lè yon moun bwè, menm si yon moun ta sou depi w di yon bagay, li te gen sa pou l te di. Non, ou konnen lè moun nan bwè e pa fòt li, men m pa t panse m te di w sa, men si m te sou di m te di w sa, ke premye fòt padone. Konprann bebe? Paske yon bon timoun tankou w, m pa kwè m t ap panse pou m te di w bon, pou Darline ta te kase tèt ou. Antouka, m pa nan bon fòm, m pa ka konte nou pa la menm. Lòt jou m va konte. E vre cheri, gade, pa koute son, tande bebe? Enben ok cheri.